Quand les nouvelles s'affolent, Métropole fait le point. Le point tous les matins, simultanément sur Radio et Télé Métropole. Le point est une courtoisie de la BNC, Accordia Shipping, les pompes solaires, Chimg, Unipièce et Lissa Lotto. Madame, Monsieur, bonjour. Bienvenue à la rubrique Le Point de Radio et Télé Métropole. Merci de votre fidélité, merci de l'intérêt. Jodi an se lendi, kòm anpil moun konnen, nou te viv yon wikenn kote kapital peyi Dayiti te an efèvesans, te an ebilisyon, avèk atak ki fèt sou komisarya, sou penitansye nasyonal, sou Kwadèboukè, kote jodi an la, dè milye, dè milye de détenus de prison dans la nature, jodi an, e ki pa san konsekans sur la vie en Haïti, kote ke moun kapab ap li enkyetid nan vizaj ayisyen yo. Pa sèlman ayisyen ki nan kapital lan, kote ke evènman an pase an, se prèske nan tout peyi an, kote gen anpil moun ki genyen de seryez enkyetid pa rapò o konsekans ke sa kapab genyen sou yo menm ki an deyò de peyi a. Gouvènman an reyaji dabò avèk 2 nòt. Yon premyè nòt kote ke yo remèsye lapolis nasyonal ki selon li menm tante repouse bandi yo malgre pwisans de fe yo. Epi an menm tan tou, gouvènman nan menm nòt sa mande pou ke popilasyon an akonpanye lapolis nasyonal nan chas ke yo pral fè oubyen ke y ap fè pou ratrape, pou kaptire lè bandi an kaval. Dènye nòt ki soti an se yon nòt sou kote ke gouvènman an, an di de preferans yon kominike kote ke gouvènman an dekrete eta durjans, dekrete couvre-feu nan depatman Lwès. Alò, pou nou konprann kisa sa vle di yon couvre-feu, kisa ke li enplike, envite nou maten an, se lansyen premye minis Evans Paul. PMKP, bonjou. Mèsi pou sakrifis ke w fè pou rejwenn nou maten an nan Metropole. Bonjou, mesye Théodore. Bonjou tout oditè, telespektatè Radio Télé Métropole. Bonjou tout Ayisyen ki branche, moun ki nan peyi a, moun ki aletranje, k ap viv sa k ap pase nan peyi a avèk anpil preyokipasyon, avèk anpil enkyetid. Se pa sans de devwa. Gen de fwa nou konn di se yon plezi, pa gen plezi nan sa k ap pase la pou pèsonn. Men se langajman, le devoir, le patriotisme, m panse ke se sa k dwe gide nou. Ke yon moun te jounalis, ke ou te nan politik, ke ou se òm dafè, ke ou se yon senp sitwayen, la nou anfas yon sitiyasyon de debandad de Leta peyi nou, Leta peyi Dayiti. Antouka, mèsi paske ou reponn a envitasyon an. Premyè kesyon m ap poze w, mwen menm nan epòk 86, kote ke te gen soulèvman popilè, mwen te fè kèk eksperyans couvre-feu e menm sou gouvènman militè yo tou. Gen kèk tantativ de couvre-feu, pa egzanp nan epòk Covid ki te fèt aprè, se pa t menm bagay pa rapò a sa ke nou te konn viv. Bon, mwen menm m pa genyen pou m di moun yo, paske kanmenm se te timoun ke m te ye, ou menm ou viv bagay sa plis, m t ap renmen mande w jodi an, lè yo anonse couvre-feu, sa sa vle di pou sitwayen, pou jenès lan, moun 2000 yo, e menm un peu plus tôt, sa sa vle di lè yo anonse, lè yon gouvènman di w l dekrete eta durjans, epi l di w an menm tan tou l dekrete couvre-feu, kote ke moun pa ta dwe kapab soti de tèl lè a tèl lè. Sa sa enplike, Mesye Paul? Alò gen yon amalgam. Gen yon amalgam antre eta durjans e eta de syèj. Gouvènman an di li dekrete eta durjans selon lwa 2008 ki reji eta durjans la, li pa gen kouvrefe ladan l. Eta durjans la, se mezi yo pran lè gen katastwòf natirèl. si gen tranbleman de tè, si gen siklòn, si gen inondasyon, e pou ke yo pote kole pran mezi pou pote moun sekou. Li pa gen okenn represyon ladan l paske jisteman se yon pwoblèm ki mande pou al ede moun ki an danje. Alò, gouvènman an fè yon amalgam, li di eta dirjans epi l asosye l avèk couvre-feu. Sa a se eta de syèj. Se de rejim diferan. Eta de syèj la, li la depi trè lontan. Bon, si w te grandi sou Duvalier, ou te konn tande yo pran eta de syèj tanzantan, men byen avan Duvalier, nou genyen nan listwa nou pratik eta de syèj, ki vle di lame pran kontwòl. Sètadi ke enstitisyon yo gen pwoblèm, eta de syèj la. Alò, diferans antre lè de, leta dijans se pou dè sitiyasyon katastwofik, siklòn, tranbleman de tè, inondasyon, tout sitiyasyon ki se lanati ki pwovoke l. Tandiske eta de syèj la li menm, se lè gen pwoblèm n ap viv la, gen yon atak, don peyi k atake peyi a, oubyen gen yon menas entèn, gen envazyon, yo pran eta de syèj, e lè sa a lame an kòmand, e eta de syèj la ta kapab menm fè nou pa gen dwa fè emisyon sa a maten an. Ok, mentnan. Paske li restrenn tou la libète d'ekspresyon. Eta de syèj. Se sa, men èske se pa voulu? Èske se pa voulu? Èske se pa, pandan nou di ke, pandan nou di amalgam nan, èske sa pa antre nan chema pouvwa a, kòmsi se yon desizyon kalkile? Kalkile dan le sans ke nou pa gon lame ki ka pran lè choz an men efektivman. Sa se 1. Dezyèmman, si eta de syèj dekrete, èske sa pa tou di ke lame pran kontwòl veritab tout peyi an? Èske desizyon an, èske se pa kalkile, gouvènman an chwazi pa di, paske jimajin ke moun yo konn sa y ap di, moun yo konn sa y ap ekri, yo konn siyifikasyon chak bagay yo, Mesye Paul. Yo pa gen mwayen politik yo, paske ou gen yon lame ki afebli, ou gen yon lame ki akile, alò fò m di lè de, afebli paske li manke efektif, li manke mwayen, akile tou paske kominote entènasyonal, don Lèzetazini Damerik, pa rekonèt li, pa vle travay avèk li. E a se moman la, li nan yon sitiyasyon difisil pou l jwenn ekipman, li sanse pa ka opere, ce qui n'est pas normal sur le plan diplomatique. Paske osi fèb ke nou fèb, nou genyen yon marge de souveraineté nationale. Lame a fè pati de l'histoire du pays. Se vre, te gen des dérives de l'armée, men fò n fè yon diferans entre des dérives de moun ki te nan lame a, des militè ki fè de bagay ki pa bon, avèk yon enstitisyon ki la depi anvan peyi a pran nesans. Ki fè si lame a la, l ap fonksyone, sitwayen yo peye pou l fonksyone atravè taks yo, fò lame a itil a quelque chose. E mentnan, sur le plan diplomatique, si gon peyi, paske lame te fè koudeta, yo gen de desizyon yo te pran, paske Lèzetazini Damerik, pwoblèm li gen avèk lame a, se pa yon ostilite de gouvènman ameriken kounye a a leta ayisyen, non. Se de desizyon ki te pran nan Kongrè pou yo menaje pwoblèm entèn lakay yo, yo tou bay lame Dayiti yon bwa long kenbe. Men, Leta ayisyen genyen maj de manèv li. Pa egzanp, e osi difisil ke sa parèt, menm lè Etazini pa t gen relasyon diplomatik avèk Kiba, o non de maj de souverènte nou genyen, le prezidan Jean Bertrand Aristide te retabli relasyon diplomatik avèk Kiba, ki se yon vwazen pwòch. Alò mentnan, ka gen divèjans, sètadi ke menm si Lèzetazini domine la politik ayisyèn depi dè tan, men la diplomasi ayisyèn gen la responsabilite pou l jongle avèk la reyalite. M pa di pou l antre nan lese frape avèk Etazini, n pa gen fòs pou sa, men gen yon maj. Jodi a, n pa ka gen yon lame ki la, m pa konn konbyen moun li genyen, si l gen 800 moun, si l gen 1000 moun, eksetera, si l gen fizi, si l gen kouto, men m panse l dwe itil a kèlke choz, men wè lame a inoperasyonèl, malerezman, pou dè rezon diplomatik, e sa se pa nòmal. Mentnan, an nou eksplike sa yo ba nou an. Sa yo ba nou an se couvre-feu, état d'urgence. Sa yo di a se état d'urgence e asosye couvre-feu ladan l. Men li pa konfòm a sa ki nan lejislasyon nou. Paske se 2 rejim diferan. Eta de syèj la, se yon sitiyasyon pou fè fas a vyolans, a yon vyolans ekstrèn, ekstèn, padon. Pa bliye ke se Leta ki gen monopòl vyolans. Otomatikman gen lòt gwoup ki pa nan Leta k ap egzèse vyolans, ke se yon envazyon don peyi etranje, oubyen jan sa te konn fèt sou Duvalier, envazyon d'egzile, oubyen kòm se la sitiyasyon de gang k ap fè dè egzaksyon an deyò de Leta, an deyò de lame ou de lapolis, ebyen rejim pou aplike a, se eta de syèj. E se nan eta de syèj la ou kapab pran couvre-feu, ki se yon mezi ki pou kontwole lari a, sa k ap pase. Alò, eskize mwen, pou moun yo ka konprann, couvre-feu an, li gen sans li. Lè w atache l avèk eta de syèj lan, couvre-feu vle di gon lè pou soti, gon lè pou pa soti. Gon lè pou soti, gon lè pou pa soti. E se sa k fè nan tèks la, yo pran prekosyon pou di ke fòs de sekirite yo, lapolis ak lame gen dwa sikile. Men si yo an fonksyon, se pa sikile pou al wè yon zanmi, se sikile nan kad travay ou. Yo di tou moun ki nan sèvis de sante, yon doktè, yon enfimyè, si gen yon moun gen yon pwoblèm pou l al lopital oubyen yon moun gen pwoblèm li bezwen yon doktè vin wè li, doktè kapab sikile. Yo di tou jounalis kapab sikile paske fò jounalis la enfòme popilasyon an. Men fò l idantifye. Se non, men se nòmal ke sa se nòmal. E m pa menm kwè se paske genyen eta de syèj. Tout sitwayen fèt pou toujou idantifye w. Fò w toujou gon pyès didantite sou w. Si w se jounalis, ou gon pyès didantite ki di se jounalis ou ye. Ou pa ka ret nan lari a konsa, ou di m se jounalis. Nenpòt moun, nenpòt bandi ka di l jounalis tou. Fò w idantifye w, gon badj, gon bagay ki di w se jounalis e ou gen aktivite ou. Pa egzanp, si w vin fon, ou fin fon edisyon de nouvèl, e m konnen Metropole gon edisyon de nouvèl a 9 è di swa. Bon, si couvre-feu a kòmanse a 8 è di swa, jounalis ki fin fè edisyon, fò l al lakay li. E a se moman la, fòk li ka pache nan lari a. E si gen yon sitiyasyon pou l enfòme popilasyon an, paske laprès se katriyèm pouvwa a, fò l gen jonksyon avèk popilasyon an, fò l genyen kapasite pou l sikile, e jounalis la gen dwa menm al fè repòtaj pou l wè kouman lari a ye pandan peryòd couvre-feu a, èske gen prezans lapolis, èske gen moun k ap sikile kanmenm. Alò, se la, se lakriz, malerezman, men ou santi ke gen yon ti amalgam pou m pa di enpwovizasyon, e lè w fè couvre-feu oubyen ou fè eta dijans, gen yon objektif w ap chèche. Donk la, si n fè eta dijans la, ki objektif, ki sa l charye, ki sa k nan vant li? M panse gen eksplikasyon ki manke bay, gen mezi ki ka asosye odela di couvre-feu. Èske pa konn gen eta dijans sekiritè, pa egzanp? Eta dijans la, se yon bagay gouvènman an pran pou l kontwole sitiyasyon an nan yon moman detèmine. Yon moman, pa egzanp, lè yo te konn di, si n ap pran peryòd Duvalier a, lè yo di Kamoken debake, oubyen gen yon mitinri, pa egzanp, te gen mitinri gad kòt an 1970 kont le régime de François Duvalier, te gen yon pakèt siksesyon denvazyon. Mentnan, pou kontwole la sitiyasyon, gouvènman an di li pran couvre-feu e le pli souvan couvre-feu a li fèt le swa. Men, o 7 fevriye 1986, yo te pran couvre-feu menm lajounen. Yo te pran couvre-feu a jisteman paske te gen piyaj ki t ap fèt pou te kapab fè fòs de sekirite yo kontwole e pote sekou bay moun ki te an danje. E rejim eta dijans la potko la, li vin etabli an 2008, paske yo vin wè fò w fè yon diferans antre lè de, ant lè moun bezwen sekou, ant lè Leta an danje. Paske eta de syèj la se jisteman fondman Leta a menase, otorite Leta a menase, a se moman la, yo pran de mezi espesyal de menm restriksyon de la libète de sikilasyon. Men jodi an, se kwa la sitiyasyon, Mesye Paul? Paske w ap pale de Leta ki, m M pa konnen, ou pale de menas ki sou Leta. Leta, Leta, alò, m tande anpil opinyon maten an, patikilyèman sou Metwopòl, men fò n konprann jodi a nou nan yon sitiyasyon deta efondre. Gouvènman an la pou l jere Leta tanporèman, men Leta è pèmanan. Depi kèlke tan, n ap asire a, m ta kapab di, la destabilizasyon sistematik de Leta. E se pa jodi a l kòmanse. Se yon bagay ki kòmanse byen avan, nou te viv pakèt sitiyasyon dezòd nan ayewopò, dezòd, gen de fwa se fòs anndan Leta menm, faksyon lapolis ki an danje k al kraze yon biwo Leta, eksetera. Se la pagay ki fè la kesyon de Leta jodi a, nou pa janm kapab, nou pa janm rive fè diferans ant Leta e gouvènman. L'État est permanent, le gouvernement est temporaire. E menm jan a Metropole ki la, c'est une institution permanente. Anvan w te la, te gen lòt prezantatè. E m panse lè w pa la ankò, ap gen lòt prezantatè paske l'institution est permanente. Men mentnan, ton pasaj, gen stil ou, jan w pale, jan w oryante nouvèl yo, se yon lòt bagay. Alò gen de fwa nou fè amalgam gouvènman, Leta. E la, fò tout moun fè atansyon, sa k ap pase la depase gouvènman. Se Leta menm ki kontinye efondre. Bon, sof ke ou ka kestyone reyaksyon gouvènman sa a tou pa rapò a chit vètijinez, si w vle, efondreman an. Se kòmsi ou gen yon kay, ou ka gen yon kay l ap kraze o kont gout, yon blòk tonbe jodi an, men lè l ap efondre menm jan avèk yon tranbleman de tè, donk fòk ta gen yon bagay de redrèsman ki fèt. Men, jan w di l lan, mesye Paul, efondreman Leta a kòmanse depi lontan. Depi, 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 depi trè, trè lontan, chak moman li gen jan l manifeste. Paske lè yon fenomèn rive, fò w gade l sou tout plan, fò w gade l sou plan istorik, fò w gade l sou plan sosyolojik, fò w gade l sou plan ekonomik. Paske si w pran fotografi sa k ap pase nan peyi a an 220 tan dendepandans, epi gen yon bann bagay ki fèt ki montre w ke se vre nou te rive kreye yon peyi, men nou pa janm rive tabli yon Leta. Nan goumen antre nou, nou pa janm tabli yon Leta. Premye chèf Leta nou asasinen l mwen de 2 zan l rive sou pouvwa a. Aprè l fin retire nou nan esklavaj tou. E depi lè sa a, se batay pou pouvwa, batay pou pouvwa pa janm pèmèt nou tabli Leta. Tanto nou fè l tounen repiblik, tanto l monachi, epi tout tan gen gè sivil, gen lese frape, nou divize peyi a an 2, an 3, e nou kreye yon bann sitiyasyon atipik ki fè jodi a imaj Ayiti se yon bagay ki prèske a zewo sou le plan entènasyonal. E lè n ap pale de sa k ap pase jodi a, se pa premye fwa n ap viv li. Te genyen. Osi grav, Mesye Paul? Ebyen, gen plis moun kounye a. Sitiyasyon an te toujou grav. Sètadi ke lè w te gen 3 milyon moun, ou te gen 5 milyon moun, te gen yon evènman, enpak la te mwens ke lè w genyen 12 milyon, 15 milyon. Epi lè w vin genyen yon sitiyasyon de pagay, sa Sauveur Pierre Étienne rele kriz sosyetal la, ou genyen, lè n ap pale de defayans gouvènemantal, men fò n pa souzestime dezangajman de la famiy. Paske lè yon moun ap gade sa k ap pase nan peyi a, fò w gade l avèk rekil, avèk sans de responsabilite, pou w ap gade yon bann jèn timoun ki gen 17 an, ki gen 18 an, ki gen yon zam nan men yo, kote manman yo, kote papa yo? Ki fè gen yon dezangajman de la famiy, e se sa kriz sosyetal la, paske yon sosyete pa mache sèlman avèk yon gouvèneman, avèk Leta, fòk tout moun jwe wòl yo, la famiy se premye nwayo ki pou konsolide sosyete a, e se sa n ap viv depi kèlke tan, e la famiy nan sanse nan yon sitiyasyon, m ta kapab di de. Gen de moun ki fè de rechèch ki di ke li evidan ke rekritman yo li fèt nan mitan de zòm a moto, pa egzanp, ki soti a la kanpay, ke yo di ke vann bèf ou, vann tè ou, achte moto, epi ekout, tu auras la part belle, bientôt, epi aprè kèlke tan motosiklèt kraze oubyen yo fè aksidan, mentnan yo pa ka, yo pè retounen paske nou genyen de prejije Nou gen de movè konplèks ann Ayiti. Alò, nan echèl sa, men nan pi wo echèl, w ap wè ke gen de moun ki pati k ale aletranje. Sa pa bon pou yo, men yo wont retounen paske nan tèt pa yo, yo te konprann ke bagay lan te bon, y ap gen dè eksplikasyon pou yo ta bay fanmi yo. Donk, ce serait pareil pour des hommes, des jeunes ki soti wo, lwen, lwen, lwen an pwovens. Lè yo achte motosiklèt pou fè taksi, moto a pa kapab bay gran choz. Epi mentnan yo aksepte, yo rekrite yo nan gang, san konte timoun ki nan lari, ki te konn ap eswiye machin, bagay sa yo ki vin ranfòse ran gang yo ann Ayiti jodi a. Ebyen, se yon fenomèn de destriktirasyon de sosyete a globalman sou tout plan. Dabò, sur le plan économique, sur le plan sociologique. Paske si w ale, m pa konnen, an pwovens, w ap difisil jwenn yon moun ki pou sekle yon tè si w gen tè ou bezwen plante. E petèt fò w jwenn moun ki gen 50 an, 60 an, men yon jenn gason ki gen 20 an, 30 an, m pa kwè l pral leve kout wou pou ou, leve pikwa pou ou, paske l aspire a lòt bagay. Li wè tèt li yon lòt jan. Men se pa yon pwoblèm non. Men l pa bay tèt li fòmasyon pou sa tou. Gen yon tandans kounye a a la vi fasil. Tout moun bezwen rive vit. Genyen pi bèl telefòn nan, genyen pi bèl machin nan, san pa gon pakou. Kèlkeswa moun ki leve dan dè kondisyon difisil, ou konnen anvan pou gon bon machin, ou te gon Bogota, ou te mache a pye, ou te pran kamyonèt. Men kounye a, gen yon tandans. Se trap de. Se dirèk. Se trap de pap padap. Se pi gwo telefòn nan. On ti demwazèl 16, 17 an, l ap frekante moun ki pa nan laj li pou dè rezon ekonomik. Tankou peyi a gen tandans pou l pèdi nanm ni, tout valè yo. Ki fè lè w pran kriz la, li ap pale de bandi, men gen tout yon sitiyasyon ki fè ou pa ka rezoud pwoblèm nan senpleman sou yon kesyon de mete plis militè, plis zam. Fò l genyen yon vizyon politik ki adrese l. Paske ou pa genyen, m ta kapab di, de pwojè politik ki antre nan peyi a, nan mas la, ki pou reponn aspirasyon moun yo, pou ba yo lòt altènativ a gang nan. Mwen menm, se pa ke m di yon moun gen dwa fè gang non, se pa yon eskiz li ye. Men, pèp la lage pou kont li depi kèlke tan, epi chak moun fè sa yo vle. Leta pa jwe wòl li pou yon pakèt rezon. Paske lè m di Leta, m pa di fòseman Ariel Henry, paske gade tout tole ki te genyen kont le prezidan Jovenel Moïse. Nou gen le phénomène d'instabilité politique chronique ki la depi lontan. E tou sa kontribye a la déstabilisation systématique de l'État. Ki fè jodi a, au-delà de la personne d'Ariel Henry, ou mèt chanje gouvènman sou gouvènman, si n pa rezoud pwoblèm Leta a, paske lè w gen yon gouvènman pou l jere Leta, men fò Leta egziste. Ou vin nan Radyo Metropole, ou vin pale, ou genyen konpetans ou, entèlijans ou, etik ou, men il faut que la radio existe. Si radyo a pa egziste, nou mèt te chita ap pale la a, n ap pale, n ap di, n ap pale pou tèt nou, men pou l atenn oditè yo, gen tout yon mekanism. Jodi a, se Leta a ki an fayit, ki fè si n ap poze pwoblèm nan sou endividi e ke nou pa wè gwo kriz Leta a k ap efondre depi lontan, An 1956, 1957, anvan n te tonbe nan peryòd diktati Duvalier a, nou te fè, nou te gen 4 gouvènman. Gon lè n te gen yon gouvènman ki te gen 13 moun k ap dirije l, yo te rele gouvènman kolejyal ki dire kèlke mwa. Ou konprann? Te deja gen batay. Nou te viv deja batay sou Jeneral Avril, Palè, Kazèt. Men te gen sa deja le 25 me 1957. Gen yon siksesyon devenman, kraze prizon, se bagay k ap fèt depi toutan. E chak lè l fèt, se konsekans jisteman pagay ki genyen nan Leta. Èske sitwayen yo ap rive nan yon faz kounye la, kòm gouvènman an efondre, enpwisan, èske kounye la si nou p ap rive nan yon lè kote ke se jan Michel Soukar te anonse l la e ke si m bezwen sekirite, se Vitelòm pou m rele, oubyen se chèche m chèche telefòn Izo oubyen Ti Lapli pou m di, mesye, èske m ka soti oubyen menm si n ap fè dega, mesye, pwoteje kay mwen an pou mwen, èske se sou wout sa nou ye jodi an? Malerezman, li pa ka fèt konsa. Li pa ka fèt konsa e fò n konsyan ke li pa ka fèt konsa. Paske menm moun ki nan gang yo ap bezwen Leta tou. Y ap nan yon sitiyasyon yon jou yo bezwen Leta. Trè souvan y ap goumen antre yo tou. Leta pa ka fèt sou kout tèt, sou yon endividi ki pran yon zam li bò isit la, pa lafòs. Leta li gen prensip, li gen filozofi li, li genyen règ li, li chita dabò sou lalwa. Se sa k fè yo konn pale de eta de dwa. Otomatikman yon moun, poukisa yo rele yon nèg bandi? Se paske l ap aji an deyò de lalwa. Li gen yon zam nan men li, li pa otorize pote zam sa a. Tout teyori di se Leta ki gen monopòl de la vyolans, se li ki ka gen zam. Men se pa monopòl de la vyolans pou l fè egzaksyon, pou l fè represyon. Donk ou kwè, Mesye Paul, ke bandi yo kwè ke yo menm tou yo ka bezwen Leta? M pa kwè yo konprann. Paske sa k pase la, ou gen yon bann moun ki bandi a, pou laplipa se jenn gason, ki petèt gen defisit de fòmasyon, de konpreyansyon de yon bann bagay, e kriz la fè yo rele yo chèf, e yo rele yo kòmandan, epi yo kwè yo se, m pa konnen, yon gwo bagay, e a se moman yo menm tou yo ap fè de bagay ki kont pwòp tèt yo, paske osi pwisan ke w pwisan, fò w ka viv, fò w gen yon minimòm donè nan sa w ap fè a. Si w ap fè yon zak, e zak sa a, tout moun voye l jete, li pa fè onè a peyi a, li pa fè onè a tèt ou. Wi, men yo gen anviwònman imedya yo ki kwè nan yo. Anviwònman imedya ap viktim de yo. Yo, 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 Wi, men yo pa kwè sa yo menm. Paske youn nan zam ke mesye yo itilize, menm pou moun ki pwòch yo, se latèrè. Latèrè yo itilize li, e genyen, alò, nou t ap pale de yon kriz sosyetal, e mwen pi gwo preyokipasyon m jodi a, se pa tèlman sa k ap pase, lè m di pi gwo, m pa di sa k ap pase a pa yon preyokipasyon, se yon preyokipasyon majè. Men se pepinyè k ap monte a. E mwen obsève, m pale a de moun, ki jwèt timoun 3 zan, 4 an ap fè kounye a? Se jwèt bandi, se jwèt kidnape, se jwèt obsenite seksyèl, tout kalite bagay. Paran demisyone, timoun nan ap di mwen menm se entèl, m ap kidnape w, eksetera. Jan timoun yo ap danse, eksetera. E kijan paran yo rele yo? Ti pa bon, ou konprann, ti mechan, ou konprann, oubyen l rele l non chèf gang. E ki fè timoun nan grandi avèk lespri ke chèf gang lan se yon modèl, ki fè vin chèf gang tou pou li, se yon gwo bagay. Nan katye kote li a, li wè tout moun respekte chèf gang lan, menm si se pa lapè, yo respekte li, li panse ke si l rive chèf gang tou, se yon gwo bagay. Se sa k fè w ap konstate, sòlda yo, se son dè jèn 12 an, 14 an, e se ekstrèmman grav. E se sa ki sosyete a malerezman jodi a. Mesye Paul, pèmèt ke m pran poz lan, epi n ap tounen, gen kèk ti pwen enpòtan, paske fò nou retounen sou sa k pase nan Penitansye Nasyonal lan. M t ap renmen konnen ou menm pèsonèlman, kijan w viv yon bagay konsa, byen ke sa fèt deja, se une pratique récurrente en Haïti. Epi lòt evènman ankò, se kestyon Kenyan an, memorandum d'entente ki siyen. M ap pran kòmantè w lè nou tounen aprè poz la. Ankò yon fwa, mèsi enfiniman pou disponibilite w. Poursuivez, madame, monsieur, la rubrique Le Point de Radio et Télémétropole. L'ancien Premier ministre Evans Paul est l'invité de la rubrique Le Point de ce matin. Merci de votre intérêt. À tout de suite, après la pause. Le Point est une courtoisie de la BNC, Accordia Shipping, les pompes solaires, Chimg, Unipièce et Lissa Lotto. Bienvenue, madame, monsieur, à la deuxième partie de la rubrique Le Point de ce matin avec nous, monsieur Evans Paul. Nou pral pale de évasion spectaculaire à la suite d'attaques de bandits sou Pénitencier National. Se te samdi 2 mas, malgré les annonces. Donk, jodi an la, genyen des milliers, des milliers de moun, evidaman, gen anpil ladan yo ki te kondane, men gen tou pa t ankò kondane, ki te an detansyon prevantiv. Alò, avan menm ke mwen mande w kòman w viv sa, lè w ap tande yo kase Penitansye Nasyonal, byen ke sa fèt souvan, te m di ke te m anchene avèk yon anekdòt pou m ka mye relanse ou, Mesye Paul. Se ansyen minis Marie Laurence Jocelyn Lassègue, 12 janvye 2010, gen yon moun li ba yo woulib, piske peyi kraze. Li ba yon moun woulib epi youn nan moun li ba woulib la se yon prizonye. Se yon prizonye ki chape nan penitansye nasyonal, li bay woulib, li pa reyalize sa jiske trè ta aprè. Mentnan, prizonye nan lari, penitansye kase, kraze, avan Kwadèboukè. Lè mesye Paul, ansyen premye minis, ap tande bagay sa, alò ke bandi yo te anonse l ke y ap fè l, yo gen de mesaj kote yo montre yo kowòdone, youn ap di se sa pou fè, se sa pou fè, n atake, n ap atake blende yo, bay detounen atansyon blende pou n kab opere. Epi, kòman w viv bagay sa yo ou menm, de lakay ou etan? Avèk anpil soufrans, paske mwen konstate defayans Leta. Lè sa rive, gen plizyè kesyon pou poze. E piske mwen te viv nan Penitansye Nasyonal, alò, m gon yon sètèn konesans de lanviwònman. Ou pa ka fè yon envazyon san konplisite entèn. Gon konplisite kèlkonk. Paske sa k pase a, se yon envazyon, evazyon. Sètadi ke se yon atak ki fèt de leksteryè pou fè moun kite prizon an. Alò mentnan, jan prizon an fèt la, gen tout yon mekanis pou rive kraze li, mete tout moun deyò. Paske prizon an se pa yon pòt li genyen, w annik ouvè l moun sòti. Epi prizon an li gen plizyè katye ladan l, pou fè tout moun sòti, se yon kokenn operasyon ki planifye e gen anpil konplisite ladan l. Donk, ou, tann, dènye mo a, vrèman, kontrèman a sa moun ap panse, ke se mesye yo ki atake prizon epi yo antre, e yo lage moun, si, se kòmsi lalwa, si andedan pa ede, deyò p ap gen aksè. Gen konplisite kanmenm. Gen konplisite kanmenm. Kounye a, fò w gade ki nivo kote konplisite a chita. M p ap kouri di se moun APENA yo, paske m pa gen okenn eleman nan men m pou sa. Li gen dwa se prizonye k anndan tou. Paske gen de prizonye trè avize ki gen dwa fè topografi prizon an, piske prizonye yo gen telefòn nan men yo, yo ka kominike a moun. C'est une opération planifiée. Ou pa bezwen yon spesyalis an sekirite, yon gwo estratèj pou konprann ke ou pa ka fè envazyon san yon konplisite. Paske se yon konbinezon dè de, se yon envazyon ki pou mennen a yon evazyon. Fò gen moun ki fè yon atak pou mete moun deyò. Men mentnan, odela de moun ki konplis, ki konplis, eksetera, kouman l pase, yon ankèt kapab revele sa. E ann gade sitiyasyon moun ki te nan prizon yo. Se sa k fè, mezi gouvènman an pran an, m panse gen yon bagay li manke. Fò gouvènman an te bay moun ki evade yo posibilite pou yo antre an kontak avèk li. Paske tout moun ki evade yo pa oblije evade volontèman. Paske gen de kote ou sipoze an sekirite, se nan prizon avèk nan lopital. Si m nan yon prizon, yon moun vini a yon zam li di m sòti, m pa wè kijan m di l m ap rete. Menm si gen de ka, gen ka kolonbyen yo ki montre sa, men konprann kolonbyen yo, se etranje yo ye, yo pa konn peyi a, yo se, yo gen yon lòt koulè po, ki fè te gen yon bagay ki te pase deja, kolonbyen te viktim, yo akize yo de asasina prezidan Jovenel Moïse. M konprann reyaksyon yo a. M konprann tou reyaksyon ansyen depite Cholzer, ki te depite, ki konprann ke li pa kapab mete l nan yon sitiyasyon dòlalwa. Men jodi a, fò gouvènman fè trè atansyon pou l pa vin mete tout moun sa yo anfas li. Paske gen ladan yo ki ka de bandi, men gen ladan yo tou ki te nan prizon an ki pa t gen chwa pou yo sòti. Mwen gen yon kouzen m ki nan prizon an depi, m pa konnen, plis ke 15 an, pou yon fitilite, san l pa janm pase devan okenn jij. Epi mentnan, nan yon sitiyasyon konsa, l malad, eksetera, se si yo fè l soti. Men mentnan, lè yon moun nan prizon, ou pa met tèt ou deyò. Fòk se yon desizyon ki mete w nan prizon an, yon desizyon ki mete w deyò. Men fò n konnen tou gen yon bann moun yo bliye nan prizon an tou. Ki fè gen yon amalgam nan yon bann bagay ki rive. Youn nan bagay m te swete gouvènman an fè, se pou l mete yon nimewo telefòn pou moun ki vle negosye sitiyasyon yo. Se pa tout moun ki vle tonbe nan anbyans òlalwa, ilegal, fijitif. Gen de moun ki pa gen chwa. Prizon kraze ou nan prizon, yo di w sòti, ebyen bon, ou pa gen chwa ke sòti. Bon, m konnen omwen yon moun ki nan lari aktyèlman, men moun sa a di ke li pare pou l retounen. Wi, m tande gen moun ki di sa, men mentnan kounye a retounen nan ki kondisyon? Nan ki kondisyon? Gen plizyè aspè n ta ka konsidere. Jan yo trete moun nan prizon an tou. Trete moun nan prizon an tou kou zannimo, pa gen dlo pou yo benyen, kalite moun yo, si yo malad. Paske lè w nan prizon, se yon koreksyon. Men, se pa detwi y ap detwi w. Ou konprann? Pa gen manje, pa gen, gon bann de jan, pa gen. Men m pa tande reyaksyon komisè gouvènman an, bagay konsa sou sa. Bon, komisè gouvènman an kapab pran tan pou l reyaji, paske lè bagay sa yo rive, paske prizonye yo se sou kont komisè gouvènman yo ye an patikilye. Se komisè gouvènman an ki responsab sejou prizonye yo, se li menm ki konnen stati yo, ki moun ki merite lage, sa k fè tanzantan yo konn pase, yo lage kèk moun yo te bliye nan prizon, paske ou pa ka bliye moun nan prizon an tou. M panse ke fò n pwofite de sitiyasyon sa a pou nou rezoud plizyè pwoblèm. Youn nan responsabilite Leta, e gen yon òm politik ki te di sa, yon Leta fò l ka kontwole prizon, fò l ka kontwole lari, Anplis lòt responsabilite l genyen pou Gen moun ki kwè si yon gouvènman rive kontwole lari an, pwoblèm peyi a rezoud. Deja yon bòn pati nan pwoblèm peyi yo rezoud. Ebyen, se ou wè ou sot di gouvènman, Leta. Leta, Leta. Paske le gouvernement est éphémère. Non, non, alò, sa, non, non, men atravè le gouvènman. Fò yon gouvènman pou kòmanse. Se sa. Paske la, nan jan Leta a ye la, se yon gouvènman ki pou di, ann mete lòd nan dezòd. E mwen menm apèl m ap lanse maten an, Fò n ale au secours de l'Etat. M pa di au secours du PM Ariel Henry. Au secours de l'Etat. Paske nou gon Leta ki efondre e Leta la pou l pwoteje nou tout. Si w gon pwoblèm, se lapolis pou w rele au nom de responsabilite l nan Leta pou l pwoteje w. Men si l pa an kondisyon pou l pwoteje w, si li menm y ap touye l tout lajounen, yo peye l mal, li demotive, Ki fè Leta a sanse. Paske gen 2 egzanp flagran pou nou pran. Lè yon Leta pa ka pwoteje 2 senbòl majè de otorite li, moun k ap dirije l, y asasinen yon prezidan tankou yon poul, li pa ka jwenn jistis. Polisye tout lajounen ap asasinen yo. Le symbole de l'autorité se polisye ak militè ki gen inifòm sou yo. Yo pa respekte yo, yo touye yo, eksetera. Si n pa retabli 2 bagay sa yo, nou pa gen sosyete, nou pa gen peyi. Alò, m te konn tande moun yo di ke menm yon chèf bout baton, yon choukèt lawouze, ki konn gen yon ti amwari nan tèt yo, ki raple ke, ki raple Leta, yo jwenn pwoteksyon menm devan bann chanpwèl. Bon, men se te se te senbòl dotorite lontan. Lontan, lè m timoun, sa yo te rele choukèt lawouze a, ki se ajan chèf seksyon an, li se yon peyizan, li gen dwa pye atè, li gen dwa pantalon l chire, Men depi l gen amwari a la se senbòl li di w mache w ap mache. Men m sot di w li la wi. Wi, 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 m dakò, se pou m konfime wi, se pou m konfime. Se senbòl de lotorite, se te amwari a. Non men gon lòt aspè w pa tande. Mwen di w menm devan sosyete sekrèt yo di. Se te lamwari yo te respekte otorite. Moun sa yo gen otorite. Yo gen lese pase, te gen respè pou otorite. Mentnan, Mesye Paul, se pou nou tounen sou konplisite entèn. Èske w panse se sa, pa egzanp, èske w panse te gen yon reyaksyon e ke se reyaksyon sa ki ta fè ke, pa egzanp, ta genyen omwen yon trantèn, si w vle, de kò ke yo jwenn, de moun ki mouri aux environs du pénitencier national? Èske w panse se ta, se, alò, èske konplisite an ta mwendre, li pa ta reyèl, e se sa ki te lakòz ke ta gen anviwon yon trantèn de moun ki mouri? Non, konplisite a p ap janm jeneral. Lè gen konplis, ap gen moun ki konplis, ap gen moun ki pa konplis. Sètadi, nan tip devenman sa yo, gen sa yo rele viktim kolateral. De moun ki ap pwofite de sitiyasyon an, paske operasyon an pa fèt pou tout moun. Li fèt pou de moun byen presi, e gen de moun ki pwofite, gen de moun ki nan prizon, pòt prizon ouvè, yo sòti, men moun sa yo pa gen okenn mwayen, yo pa gen 5 kòb, yo pa gen okenn koneksyon, yo pwofite de sitiyasyon. E ou kapab wè se yo menm ki mouri. yo mouri ap sòti nenpòt ki jan, e kèlke polisye ki kontinye fè travay yo reziste paske l konnen prizon an pa ka vide konsa, e lè prizon an vide konsa, se yon danje pou polisye, se yon danje pou tout sosyete a, paske gen moun ki nan prizon ki pa merite nan prizon, yo pa anpil, men gen moun ki nan prizon ki merite pou yo nan prizon, e lè sa a, se zak yo te fè, y ap peye pou li. Men sa pa vle di fò w maltrete yo, fò w tòtire yo, pa ba yo manje, pa ba yo medikaman si yo malad. Ki fè se tout yon pwoblèm de sosyete k ap pase la, e la nou tonbe nan responsabilite Leta. Mwen menm sa m te panse, m panse ke Leta t ap, m ap redi l ankò, t ap bay yon nimewo telefòn ki pèmèt moun ki vle rele pou regilarize sitiyasyon yo rele. Se pa tout moun ki kite prizon an ki te vle kite prizon an. Gen moun ki pa t gen chwa ke kite prizon an menm pou sove lavi yo. Alò mentnan, se pa sou plan represif pou yo rezoud pwoblèm nan sèlman. Se pa yon kesyon de mete lame, mete lapolis pou kouri dèyè moun. Sa se yon aspè. La répression c'est un aspect, men gen yon aspè tou de kominikasyon ki dwe fèt pou eseye jwenn kolaborasyon moun de bòn volonte. Mesye Paul, sa rive, atak lan fèt sou Penitansye Nasyonal, ann di kèlke zè aprè, alò, se pou nou retounen toujou, n ap di ke avan, m kwè jedi, te gen gwo deblozay nan peyi an, ki te atak ki fèt sou ayewopò, yon avyon pran bal, epi an menm tan tou, omwen 5 polisye mouri bon repo nan yon komisarya. E se nan kontèks sa a ke Premye Minis Ariel Henry siyen yon antant, yon memorandum d'entente avèk otorite kenyan yo, kote ke anpil Ayisyen e menm nan laprès, nou di à la suite de cette entente signée entre ces protagonistes oubyen reprezantan 2 peyi yo, le déploiement de la force multinationale est imminent. Èske w kwè ke sa k fèt lan tou la, prizon kase, komisarya yo boule, sa a pral akselere, si w vle, pwosesis de deplwaman moun yo nan peyi an? Gen anpil moun ki tèlman jodi a depase, ki tèlman enkyè, moun k ap pèdi biznis yo, moun ki pèdi kay yo, gen de moun ki fè 30 an pou l bat yon ti kay, li dwe labank, bandi pran kay la, y ap tann yon sovè. M te tande Michel Soca di sa, kèlkeswa sovè k vini an, y ap resevwa l. Sepandan, fò yon moun reyalis. Nou sot fè 30 an de prezans de fòs entènasyonal nan peyi a, e de gwo kalib. Le Canada te prezan, Lèzetazini debake plizyè fwa, de peyi de Lamerik Latin, epi sitiyasyon an vin anpire. Ki fè, menm si dife pran lakay ou, ou di ponpye vin ede w, men ponpye p ap rete etènèlman. Fòk aprè sa ou pran dispozisyon pou mete lòd pou ke si se yon kou sikui, si se yon dezòd ki te genyen nan elektrisite lakay ou, si se yon movèz itilizasyon de bonbòn gaz, pou evite ke sa pa rive ankò. Ki fè, kesyon fòs k ap vini an, se yon palyatif. Se tankou m ta di w ou pral pran yon aspirin, men l p ap geri maladi a. Si ke nou pa òganize Leta pou nou dote tèt nou de fòs de sekirite ki pou garanti lòdre piblik e ki pou garanti la stabilite, e li asosye a lòt bagay tou, se pa yon kesyon de zam sèlman, se yon kesyon de pwogram sosyal, se yon kesyon de responsabilite de la fami, se yon kesyon dangajman pou peyi a ale vè la pwosperite. Yon jenn gason k ap grandi nan yon milye popilè, se kòmsi l wè sèl altènativ li genyen se antre nan gang. Fò Leta bay yon lòt altènativ a gang nan. Timoun nan, li ka aprann yon metye, li kapab viv onorableman, li ka fè anpil lajan nan yon ti bout tan ki met vi l an danje nan gang nan, men fò w ba l yon lòt posibilite, gen yon lòt wout li ka pran ki plis si, k ap fè l viv dan lapè, dan le respè. Nou pa kreye sa. Ki fè, pwoblèm nan, fò n pa pran l sou yon sèl plan. N ap pale de d'état d'urgence, se pa sèlman an ijans pou n trete l, sètadi nou toujou wè aspè konjonktirèl de pwoblèm nan, men nou pa gade fondamantalman rezon estriktirèl k ap degrade epi k ap toujou mete n nan kriz a repetisyon ke n ap viv depi omwen 30 an. Donk ou menm ou pa tèlman kwè ke Kenyan yo kapab ede nou soti nan sa n ye jodi an la? Mwen septik pou plizyè rezon, paske mwen reyalis. M ta swete Kenyan yo kapab ede nou, men m gen dout yo kapab ede nou pa rapò a konpleksite sitiyasyon an. Kòm se pa yon misyon de casques bleus, se pa yon misyon des Nations Unies, kwak otorize par les Nations Unies, ou pa kwè ke si tach yo mieux artikile par Ayiti e le Kenya, ta gon posibilite pou l bay rezilta, kontrèman a premye sa n te genyen yo? M ap envite moun yo analize sitiyasyon avèk tèt frèt. Poukisa Nasyonzini otorize l pa angaje l? Li te konn angaje l anvan. Se paske gon konsta yo fè, yo yon ti jan fè yon bak. Yo di yo otorize men yo pa angaje. Poukisa gen difikilte pou jwenn peyi ki vle angaje yo? Poukisa tradisyonèl patenè ayisyen ki konn teren an, Lèzetazini, le Kanada, Lafrans, le Brezil, pa vle angaje yo ankò? Gen yon pwoblèm, gen yon analiz yo fè de sitiyasyon ayisyen an. Donk, kòm m ta di w, ou gen dwa nan yon pwoblèm. Oubyen, eskize mwa, avèk egzanp ou pral avanse a, èske se pa paske nou fè twòp tou? Epi, lè m di nou fè twòp, sètadi ke nou, des éléments de la société, nou, politisyen osi, nou fè twòp lòbèy nan peyi an, e ke blan an p ap voye, anfen, moun yo p ap voye pitit yo vin mouri pou nou la. Ebyen, se lakriz. Ou pa kapab tout lajounen gon vwazen k ap rele w, l ap goumen ak madanm ni pou vin mete lapè. Paske pa bliye ke se pa yon lòt peyi k atake nou. Se batay, se kriz, se kontradiksyon genyen antre nou ki fè yo fatige avèk nou. Yo pa di nou sa sou le plan diplomatik, yo pa di l konsa, men atitid yo montre yo fatige avèk nou. Se sa k fè gwo peyi tankou Etazini dakò bay kòb, men yo p ap voye sòlda yo vin pran okenn risk bò isi a, paske l gen yon kou politik lakay yo tou. Men sa ale, sa patisipe nan yon lòt dinamik. Sa n ap eseye eksplike la. Gen lòt moun ki di tou ke se entènasyonal la menm ki kreye sitiyasyon sa a an Ayiti. Mwen menm, m pa renmen di sa, m pa ka pwouve, m pa wè pou ki sa pou yo kreye l. M wè anpil bagay ki pale de min, de sesi, de sela, men nou pa sèl peyi. Poukisa yo pa fè l lòt kote? Non, men yo pale tou de lòt bagay, kòmsi kesyon endepandans nou, fò n peye l. Wi, men aprè 220 tan, m panse nou peye ase deja. M panse gon responsabilite nou pran. Mwen menm, m pa di entènasyonal la pa gon pa de responsabilite, n ta kapab eksplike anpil bagay ki pase nan listwa peyi a ki montre sa, men fondamantalman n pa ka toutan n ap di ke si n grangou se vwazin nan ki fè manje chak jou, ki pa ban n manje eksetera, se blan, se sa, kote responsabilite nou? Alò mwen, mwen idantifye yon bagay fondamantal, nou fè yon peyi an 1804, men n pa janm rive fè yon Leta. E se kesyon defayans Leta, fò n rezoud pwoblèm Leta. E la, apèl la, se a l'élite du pays, ke l se elit politik, ke l elit ekonomik, gen yon efò de koezyon ki dwe fèt pou n etabli Leta. Ou pa menm ka batay pou pouvwa, pa gon pouvwa. Pouvwa vle di, la ou gon pouvwa. Métropole c'est un pouvoir paske li gon mekanis lè w pale moun tande. Le pouvoir, se pa Wendelle Théodore. Se l'institution, se le mécanisme, ou menm ou son eleman k ap fè pouvwa sa a pèfòman nan sa w ap di, nan sa w ap fè. Men il faut que le mécanisme existe. Jodi a pran nenpòt ki moun, mete l prezidan, premye minis, kòm nou wè l pandan plizyè tan, ou kapab jwenn menm rezilta yo kèlkeswa jan l te fò, kèlkeswa jan l te onèt. Ki fè fò n rekoud moso yo. M pa di pou moun pa pran responsabilite, e la se yon apèl a tout moun de bòn volonte, nan sosyete sivil, nan politik, tout moun sa k aletranje, sa k ann Ayiti, pou nou pote kole priyorite nou, se òganize ou reyòganize Leta Dayiti. Lè sa a, n ap gen yon kapasite pou n adrese veritab pwoblèm yo. Nou pral fini, Mesye Paul, avèk la réaction de la police. Konpòteman lapolis nan kriz sa a. Lapolis ap, polisye ap mouri, polisye ap tonbe, men malgre tou moun yo kontinye kwè ke lapolis pa reyaji jan l ta dwe reyaji. Èske se pwennvi pa w menm? Lapolis la gen anpil difikilte tou, paske se moun yo ye. Dabò jan yo trete yo. M panse lè n ap pale de rezoud pwoblèm nan, n ap pale de fè Kenya vini, men menm o nivo de bidjè de la Repiblik, jan n ap trete polisye a, jan n ap peye l, jan nou ba l yon garanti si yon bagay rive l, gen de fwa lè polisye mouri, se nan pale anpil pou jwenn kòb pou fè antèman l. Sa vle di manke motivasyon. Aktyèlman, yon polisye kapab plis alèz pou l travay avèk yon chèf gang k ap peye l plis kòb. Pi fò, bon, m p ap di anpil polisye, swa yo pati deja nan pwogram Biden, swa yo sou lis pou yo pati. E se nan sa nou ye la. Sa vle di ke lapolis la, lapolis la, fò nou gade l yon lòt zye. Se pa sèlman ba l zam, men se mete polisye a an kondisyon pou l gen konfyans nan tèt li, pou l gen konfyans nan peyi li, pou l gen konfyans nan otorite li, epi pou nou fè efò de sansibilizasyon pou popilasyon an rekonèt enpòtans polisye a tou. E odela de polisye a, paske polisye a pa ka fè tout bagay, gen travay politik, travay sosyal ki dwe fèt nan milye popilè yo pou retire boukan dife sou lapolis la. E lame? Lame a, li gen misyon pa l. Paske misyon lapolis la ak misyon lame a pa menm. La, nan sa nou ye la, se lame a ki dwe dabò pwoteje, m ta kapab di, les espaces estratejik, palè nasyonal, ayewopò, eksetera. Fò lame a pran sa an chaj. E mentnan, ke gouvènman an, sou plan diplomatik, negosye diferan k genyen ant Lèzetazini an patikilye avèk lame Dayiti, ou pa kapab kondane yon lame paske gen kèk moun ki te ladan l ki te fè yon ak ki pa bon. Yon moun gen dwa vin la nan metwopòl, li fè yon derapaj la nou an dirèk, m di yon bagay, men se mwen k di l. Yo pa kab bay metwopòl pote tout responsabilite a. Lame c'est une institution de l'État. M panse ke fò nou reba lame a prestij li, dwa de site, otorite pou l aji, pa pou l fè egzaksyon. Men èske jodi a nou pa regrèt ke lame pa la? Sa fè pati de kriz la. Oubyen lenstitisyon, lenstitisyon. Lenstitisyon, se sa k fè nou pa dwa atake enstitisyon an, paske mal kou mizè nou kenbe laprezidans, menm si kounye a nou pa gen prezidan. Mal kou mizè nou kenbe minis, menm si jodi a yo defayan. Sa vle di ke trè souvan nou konfonn, tankou ou gen yon machin li an pàn, olye ou repare pyès ki an pàn nan, ou jete machin nan, ou boule machin nan. Ou konprann? Se tout sa se kriz la. Paske ka genyen egzaksyon, gen anpil peyi ki te gen pwoblèm, ki gen lame k ap fè egzaksyon, epi bagay la vin chanje. Mwen kwè ke se sa, fò nou gade nan listwa, gade nan retwovizè, gade erè ki fèt e gade kouman n ap bay peyi a yon lòt direktiv. E apèl la maten an, lè yo dekrete eta dijans, m ta kapab di, estratejikman, se yon apèl yo lanse a la sosyete pou leta di, gouvènman an di, m pa kapab vin pote m sekou, menm si l pa di l konsa. De votre point de vue, se sa l ye? De mon point de vue, se yon yon appel du pied. Se yon appel de défaillance ki di nou pa, se sa, bon, se des mesures spéciales, lè w pran mezi sa yo, se lè w depase pa les événements. L'État est dépassé par les événements. E mwen menm konsiy mwen, se di tout moun pou yo vijilan. Tout moun, pa gen moun jodi a ki an sekirite. Pèsonn pa an sekirite. Kan otorite, prensipal otorite pa an sekirite, yo touye prezidan, l pa ka jwenn jistis, eksetera. Pèsonn pa an sekirite. Kan nan prizon, y al pran yon moun e ou nan prizon ou mouri e paske leta pa ka ba w sekirite, tout moun an danje. Se sa k fè mwen menm mwen lanse yon apèl maten an, yon apèl a la responsabilité, à la responsabilité des élites, à la responsabilité de moun ki nan gouvènman an, à la responsabilité de moun ki aspire vin ranpli wòl, m ta kapab di, dotorite nan peyi a, à la responsabilité aussi de l'international ki enfliyanse peyi a, pou yo regade jan y ap abòde kesyon ayisyen an, paske m panse anpil moun, oubyen prèske tout moun pase akote. E la fò nou revize kaye nou. Mesye Paul, se t on plezi pou n te gen w maten an. Plezi a pataje e m ap di tout moun fè atansyon e m ap di moun ki an kaval yo, moun ki ka regile ka yo, regilarize ka yo, regilarize l. M ap di gouvènman an tou, bay moun ki de bòn fwa yo posibilite pou yo regilarize sitiyasyon yo. Vous avez suivi, mesdames, messieurs, la rubrique Le Point de Radio et Télémétropole. Evans Paul, c'était l'invité de la rubrique Le Point de ce matin. Bonne semaine, passez une bonne journée avec prudence. Et à demain. Quand les nouvelles s'affolent, Métropole fait le point. Le Point tous les matins, simultanément sur Radio et Télémétropole. Le Point est une courtoisie de la BNC, Accordia Shipping, les pompes solaires, Chimg, Unipièce et Lissa Lotto.